Nan videyo sa nou pral montre w kòman w kapab reyisi yon viza touris Meksik online. E sesi, ou pap bezwen peye yon ajans ni ou pap bezwen peye yon raketè ki pou ede w reyisi viza sa. Men viza sa se pa yon viza k ap viza pèmanan ni li pap yon viza travay. L ap sèlman yon viza touris. E kite m di w, pandan w ap ranpli fòmilè sa, fèt atansyon pou konvenk e vrèman anbasadè a paske pa mete ke ou pral fè twòp jou o Meksik. Sa vle di, ou kapab mete nan fòmilè a, nan sa w ap ranpli a, anviwon 8 a 15 jou ke ou kapab fè Meksik pandan pasaj ou oubyen vwayaj touristik ke ou pral fè a. Bat nan sa ke nan fòmilè a ou pral ranpli a, pou kapab vrèman chwazi yon lye touristik ki byen frekante, d'une façon à ce que pou kapab konvenk anbasadè a, afen ke pou kapab resevwa ti kat touristik sa k ap sèvi w de yon viza k ap dire w sèlman 6 mwa. N ap pran yon ti poz, n ap retounen. Nou retounen, wi, nou retounen d'une façon à ce que pou n kapab pote pou ou sa ke nou te anonse w nan kòmansman oubyen nan tèt videyo a. Men jis avan ke nou rive pi lwen, nou pran le swen pou n salye tout sipè abòne nou yo, e sila yo tou ki pa abòne avèk chanèl la, men ki toujou gade videyo nou yo. Nou salye ou menm lòske ou fin gade videyo a, ou pataje l, ou kite yon ti like, ou kite yon ti kòmantè pou nou, sa ede nou epi l pèmèt aske nou menm nou gen plis angouman, nou gen plis ankourajman d'une façon à ce que pou n chèche enfòmasyon pou n pote pou ou. Ebyen, nòmalman, nan videyo sa a, nou salye chak moun sa yo trè espesyal. Kategorikman nou salye w paske chak moun sa yo, nou gon travay espesyal ke nou fè, ebyen nou salye w trè espesyalman nan videyo sa a. Bon, enfòmasyon kisa l gen ladan l? Nou pral kòmanse pote sa ke nou te anonse w la pou ou. Pou n kòmanse, vrèman, n ap resite 3 ansyen pwovèb granmoun sa yo konn site. Souvan, yo di, mache chèche pa janm dòmi san soupe. Ni tou, yo di, fouye patat se chans ke li ye. Ni, ou pa konnen ki kote dlo pase li antre nan bwa joumou. Ebyen nou menm, nan chèche, nan fouye pou n pote pou ou, nan chèche enfòmasyon, nou arive retwouve yon fason ke ou menm k ap soufri lontan, ou menm k ap chèche lontan, ki bezwen vwayaje Meksik, ki pa janm ka jwenn opòtinite pou vwayaje Meksik. Ebyen, jodi an nan videyo sa a, nou vin akonpanye w d'une façon à ce que pou n montre w kòman ou menm ou kapab vrèman reyisi yon kat de vizit oubyen yon viza touristik pou vwayaje nan peyi Meksik. Men lè w pral rive, se ou k konnen èske w gen moun ki pou resevwa w oubyen kòman w ap fè. Nan fòmilè ke w pral ranpli la, zanmi m, w ap fè le maksimòm posib pou w jwenn yon lye touristik ki plis frekante e plis fasil nan peyi Meksik ke w pral vizite. Ebyen, pandan w ap ranpli fòmilè a, make sure ke ou pa fè erè nan kote, nan fason ke w pral ranpli fòmilè a, d'une façon à ce que pou w kapab vrèman konvenk anbasadè a, dayè nou konnen se konsa l ye. Yo pa mete ki kategori de moun ki kapab jwenn viza sa, ni yo pa mete ki nasyonalite yon moun, yo pa fè sitasyon de nasyonalite, de tèl nasyonalite, se moun sa ki kapab genyen l. Sa vle di, tout moun gen aksè avèk ti kat sa, tout moun gen aksè avèk viza sa. Pou n kòmanse, lòske ou klike nan link lan, pou kòmanse, lòske ou klike nan link lan, nou pral kite nan videyo a pou ou a, w ap klike nan link lan, epi w ap wè l parèt la pou ouvri devan w. Kote ou wè ki make valide pou 6 mwa kat de touris lan, w ap klike ladan l, e lòske ou klike ladan li, w ap mete nan ki peyi ke ou ye, epi li pral mande w non avèk prenon w, yon kont Gmail. Touswit ou fin mete sa yo, l ap ba w aksè pou mete tout done ke ou bezwen mete yo, l ap ba w aksè pou mete tout done nesesè yo, e lòske ou fin mete done nesesè yo, lè sa w ap voye l ale, epi l ap voye yon mesaj pou ou sou kont email ou, d'une façon à ce que pou montre w ke done w yo al jwenn yo. E sesi, lòske yo prè pou fè w repons, y ap voye repons ba ou pa email ou oubyen pa nimewo telefòn ke w te mete a. Jan n te di l lan, pran san w, nou pa di w se yon ajans ke w pral peye, ni se pa yon demand ou pral fè anba yon anbasad, men se online ke w ap fè sa, e lòske w fè sa, lòske w ap fè sa, ou p ap bezwen pèsòn moun ki pou ede w paske menm lòske li ta parèt an anglè, menm lòske li ta parèt an fransè, nou panse w ap konprann. E si ou pa ta konprann youn nan lang sa yo, swa espanyòl, anglè oubyen kèlkeswa lang li ta ye a, w ap ka tradui l otomatikman an kreyòl pou w kapab plis konprann li. Zanmi m, jan n toujou di w lan, zanmi m, jan n toujou di w lan, fouye patat se chans ke l ye, pran chans ou paske yo pa mete ki tip de moun ki ka resevwa viza sa a, il suffit ke ou menm ou gen opòtinite pou konvenk anbasadè a, w ap kapab resevwa ti kat la kòrèkteman pou ale nan peyi Meksik. Mèzalò, se ou menm ki konnen lòske ou gen pou vwayaje, kòman w ap fè, ki moun ou gen k ap resevwa w, e kijan ou pral fè oubyen pou w kapab jwenn yon lye touristik ki trè frekante. Yon lye touristik ki trè frekante nan peyi Meksik, d'une façon à ce que pou kapab konvenk vrèman anbasadè a afen ke pou kapab reyisi viza touris ou an. Nou renmen w anpil, nou pap kenbe w anpil, ebyen ale anba videyo a nan deskripsyon an, n ap kite link lan pou ou, d'une façon à ce que ou menm pou kapab al pran chans ou, pou kapab vrèman al ranpli fòmilè a, ou pap peye pou sa, al ranpli fòmilè a d'une façon à ce que pou kapab reyisi viza touris ou an. Tchaw tchaw, à la prochaine.